Yo, frè m, zantray. Pase. M pral travay maten an, baz. Nèg sa yo kouri dèyè m maten an, frè m, imigrasyon, frè m. Bon, m pa konn sa pou m fè. Se pa kouri m pran andan raje, baz. Nèg yo fin jete m anba, papa. Men menm tankou mwen menm maten an tou, frè m. Yo, si m t al travay, nèg t ap pran m. Sa k pase? Paske yo se devan travay la nèg yo kanpe menm. E, sa n ap fè menm? Ah yo, peyi sa papa, se bat pou fè pa. Non men, fòk n depoze baz. Yo wè ti fanm sa k ap vin la baz. Yo tèlman renmen ti manzè baz, m pa konn sa m fè ankò non. Yo, ki vrèman sa k pase nan zòn nan vre menn? Yo, ou renmen manzè anpil menn. Yo tèlman renmen manzè baz. Men ou pa janm di l anyen. Yo, chak lè m wè fanm nan baz, pou mwen li ka vin baz. Oh wi patnè m ye monchè, yo, m ap ba w bak. Baz mwen, depi w fè sa mwen patnè m, ti, se nan tou lanmò frè. Men yo, m pral jere sa pou kounya wè m ap tou rele manzè pou w la la. Jere sa non, jere sa non. Yeah, tou rele manzè pou w la. Yo, m ap tou rele manzè la. Hey, demwazèl. Bonswa. Salut. Ou anfòm? Wi. Bon, m swete ke m pa deranje w. Pa tèlman. Kote w prale m wè w konsa? Biwo a mwen rive. E vre? Ou ka ban m 2 minit? M ap tande w. But, sa fè plizyè fwa ke m wè w pase nan zòn nan, men pou nou. Vrèman? Wi, paske jodi a se yon gwo jou li ye pou mwen, pou m mete w alèz. But, cheri, si w prese, m pral depoze w, moto sa nan pou mwen li ye, m pral depoze w kote w prale a ye. Serye? Wi. Pa gen pwoblèm. But, ou prale? M pa gen pwoblèm non, si w vle w ka al mennen m. Vrèman? No, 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 no.